Zanmi entènot, nou pote enfòmasyon pou ou jodi an e nou pote analiz pou ou jodi an. Roro Nelson nou konnen se bwa dwat Michel Martelly rele Martine nan telefòn pou l bay Martine Moïse gwo presyon. Zanmi entènot, nou konnen menm jan ansanm avèk mwen Josué Pierre Louis ki nan Palè Nasyonal, ki se sekretè jeneral Palè Nasyonal, se Martelly ki mete l. Si n ap fè yon ti rapèl de Josué Pierre Louis zanmi entènot, Josué Pierre Louis te minis jistis. E Josué Pierre Louis te kite pòs la, se paske Josué Pierre Louis te bay lòd pou yo te arete Arnel Belizaire, ansyen depite. Ebyen menm Josué Pierre Louis sa medam e mesye, Martelly te pran l pou l te mete l travay nan palè nasyonal. Li te vrèman dan lanonima, yon fason pou yo pa t konnen si se li menm ki te nan djòb la. Ebyen mesye sa ki rele Josué Pierre Louis aktyèlman la ki sekretè jeneral palè nasyonal, s on obstak li ye pou Martine Moïse jou ta ka gen eleksyon nan peyi Dayiti. Roro Nelson nou konnen ki s on awogan zanmi entènot. Roro Nelson ki te parèt nan emisyon ki te derespekte yon gwo lidè politik ki se lidè OPL, yon ansyen kandida a la prezidans. Roro Nelson pa gen anyen l pa ka fè. Ebyen medam, madmwazèl e mesye, zanmi entènot, Roro Nelson rele Martine Moïse nan telefòn pou l fè l konnen kèlkeswa moun ki ta sèvi barikad, obstak, baryè pou Joseph Michel Martelly nan pwochèn eleksyon ki gen pou fèt yo, moun sa se avè l l ap jwenn. Zanmi entènot, sètèn fwa lè m pataje yon enfòmasyon ansanm avèk nou, yon pakèt moun ap fè kòmantè, ap mande ki kote m jwenn enfòmasyon sa. Dayè, lalwa pa mande m pou m revele sous mwen. Yn fwa ke yon moun tande non w site, ou gon grenn bagay pou fè. W ap jis atake m an difamasyon epi pou m pwouve w kote m te jwenn enfòmasyon an. Jiska mentnan sous mwen fyab e yo pap ban m manti. Roro Nelson rele Martine Moïse nan telefòn pou l bay Martine Moïse gwo presyon. Poukisa? Paske, jan m te di nou an, Ariel Henry gen kòm objektif se pou l òganize eleksyon nan tèt peyi Dayiti. Fen 2023 medam e mesye, pa ka pa gen eleksyon nan peyi a, se sa Martelly di Ariel Henry, paske se sa misyon Ariel Henry te ye. Ebyen zanmi entènot, lòt obstak, lòt obstak Martine Moïse genyen, se Claude Joseph. Claude Joseph nou konnen ki te minis sou gouvènman Jovenel Moïse lan. Claude Joseph aprè lanmò Jovenel Moïse ki tou reklame tèt yo kòm jovenelis. Je me demande mesdames et messieurs, poukwa pa gen yon alyans antre Claude Joseph et Martine Moïse si tout fwa ta gen eleksyon pou yo prezante yon sèl kandida. Paske, zanmi entènot, si Claude Joseph al nan eleksyon, Martine Moïse al nan eleksyon, m ba w garanti, anpil jovenelis ap vote Claude, anpil jovenelis ap vote Martine Moïse. Sa repete plizyè fwa nan eleksyon peyi Dayiti. Si vous permettez, mesdames et messieurs, ban m fè ti rapèl sa pou nou. Lè Lavalas te anfas phtk, sa k fè phtk te bat Lavalas nan dènyè eleksyon yo, se paske te gen twòp kandida Lavalas. Pa egzanp, Moïse Jean Charles se yon ta de moun Lavalas ki te vote l. Maryse Narcisse menm jan. Donk, lè w gen pwoblèm sa, advèsè ki anfas ou an, se li menm k ap benefisye. Donk, li t ap mye si Martine Moïse ta avèk Claude Joseph ta fè yon sèl. E an tèm de popilarite, medam e mesye, Martine Moïse mye plase pou l ta ka reprezante jovenelis yo nan skriten ki gen pou òganize nan peyi Dayiti. Nou sot bay obstak yo, nou pale w de Josué Pierre Louis, nou pale w de Claude Joseph ki ta sipoze fon alyans avèk Martine Moïse. Kounye a fòk nou ba w avantaj ki genyen. Avantaj ki genyen se ke Jovenel Moïse te pran yon mò sibit, yon mò trajik. Sa pral jwe sou sansiblite anpil Ayisyen, frè m ak sè m yo, pou yo akonpanye Martine Moïse nan eleksyon. Men, eleksyon an Ayiti pa fèt konsa, konsa, medam e mesye. Eleksyon an Ayiti mande anpil kòb, li mande zam, li mande vagabon. Paske, ke l'on veuille ou non, medam e mesye, rendrez-moi fou ou sage, ou pa ka al patisipe nan eleksyon de men de pye w. Kote w wè mesye sa ki rele Roro Nelson an gen tap bay Martine Moïse presyon, se paske Roro Nelson gon misyon byen detèmine. Martine Moïse sipoze fè anpil prekosyon, sitou avèk a chak fwa li gen pou l rantre nan peyi Dayiti. Zanmi entènot, politik an Ayiti se pa yon bagay ki fasil. Yo souvan di, otomatikman ou antre nan politik, fò tou mete kostim sanwont lan sou ou. Fò w mete kostim sans souci an. Sa vle di, yo vle fè nou konnen ke moun serye pa ka antre nan politik. Martine gen anpil kapasite pou l ta kapab vin pran tèt peyi a. Men kounye a pwoblèm peyi sa anpil medam e mesye. Fòk Martine Moïse asime l, fòk Martine Moïse gen anpil fòs, anpil kouraj. Paske humm teren an pyeje. Teren an vrèman pyeje medam e mesye. Politik an Ayiti pa piti, se vre ou gen dwa popilè men batay beton an, batay teren an se yon lòt bagay. Lòt avantaj Martine Moïse genyen, fò m di nou sensèman, si ameriken gon moun l ap sipòte, li pa lòt ke Martine Moïse. Paske Michel Martelly gentan dekriye nan zye popilasyon an. Pa gen moun ki fè Michel Martelly konfyans. Medam e mesye, ban m ban nou yon anekdòt. Lè Laurent Lamothe te premye minis Michel Martelly, Laurent Lamothe te toujou met nan tèt li si tout fwa Martelly ap chwazi yon moun ki pou vin kandida, ki pou vin ranplase l lan kòm prezidan, se Laurent Lamothe li ye. Se sa Laurent Lamothe te met nan tèt li. Alòske Michel Martelly te santi popilarite Laurent Lamothe la te twòp pou li. Se sa k fè li t ap fè chwa de Edo Zenny. Se gras a Wilson Laleau ki fè ke se Jovenel ki te vin prezidan peyi Dayiti. Ebyen zanmi entènot, Michel Martelly pwouve ke li son trèt. Nan moman sa, youn nan pi gwo ènmi Michel Martelly li rele Laurent Salvador Lamothe, ansyen premye minis li. Paske, menm Laurent Lamothe sa medam e mesye, li gen anbisyon pou l vin poze kandidati l si tout fwa ta gen eleksyon nan peyi Dayiti. Donk, pou n retounen nan sijè prensipal nou, n ap di nou, Roro Nelson nou wè la, se bwa dwat Michel Martelly. Li pa janm trayi Michel Martelly. Menas sa li fè Martine Moïse nan telefòn nan, fòk Martine Moïse pran sa trè o serye. Gen bagay Martine Moïse pa chwazi twite sou yo, gen bagay Martine Moïse pa chwazi mete nan lari.